Nou salye tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an la, nou pral fè yon ti vlog ansanm avèk mwen. Vlog nou jodi an la, nou pral gade yon antrènman baskèt. Kote gen yon seri de ti mesye dominiken melanje avèk ayisyen k ap aprann jwe baskèt. Jodi an la, nou deplase, nou pral pèmèt ou viv gade kòman sa ye. Ok, nou rive bò tèren an, nou rive bò tèren baskèt lan, n ap swiv, n ap gade. E ti mesye sa yo, se yon ekip ti mesye ki renmen sa anpil. Yo renmen sa. N ap wè tanzantan, y ap voye je gade nou. Y ap voye je gade nou. E k ap pran imaj. Èske nou la? E yo gen coach yo. Coach yo se yon nwa. M pa konn ki nasyon, si se yon dominiken, si se yon afriken, si se yon ayisyen. Men coach la, yo gen de coach. Yo gen yon panyòl ladan l, epi lòt la se yon nwa. Men, e coach la li menm, li pa pale espanyòl. Coach la se anglè l pale. Wi, se jan m di nou an, coach la li menm li pa pale espanyòl. Ti mesye yo ap frape la, y ap antrene. N ap wè chak grenn moun avèk yon balon nan men yo. Sa vle di se antrene y ap antrene. Vlog nou jodi an la se pou nou vin moutre w ti mesye yo k ap antrene nan baskèt. La a, nou pran tan nou, n ap gade, n ap fè panye. Y ap aprann yo, men ni sa se ayisyen. Ap. Ok, kounye a, tout moun ap frape. Tout moun ap frape. Y ap aprann tire. Ok, y ap aprann fè panye. Se sou sa y ap travay la. Wè li, tout moun nèt. Tout moun nèt se tire y ap tire nan panye a. Se sou sa y ap travay pou kounye a la. Toujou swiv. E y ap toujou kontwole byen paske tanzantan yo oblije fè yon ti pase bò kote m pou m pran yo. Nou wè nimewo 2 sa, ti piti sa, monchè ti piti sa vire tounen li ban m tchèk. L ap mande m foto. Li konn se foto m ap fè, vire tounen l ap mande m foto. Y ap tchoup, baskèt. Se sou sa y ap travay la. Ok, ou wè coach la? Men, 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 men coach la ap montre. Sa se coach dominiken an. Nou wè l men sou kote a. Men ni, men, men, men ni, men ni, men ni. Tchap. Sa nou wè ki avèk mayo manch long nan, men ni. Sa se youn nan coach yo. Se de coach ki gen. Wè, men ni. L ap montre l kòman fè. Y ap deplase epi baskèt. Men ni. Ok, men lòt coach la m t ap di w la. Men lòt coach la, avèk bout chòt la sou li a, men lòt bò a. N ap wè tou lè de coach yo. Men ni, men ni, men ni, men ni. Men l ap montre, yap, yap, ok, sa se lòt coach la. Li montre kòman pou yo deplase. Ok, men ni. Pou voye jwè a ale. Men li pral refè l ankò. Ap li voye l, tchap, tchap. Men ni li bare l. Ou konprann? Lè l ba l tchèk. Lè w fin bay tchèk, epi kòman pou w avanse sou moun nan. Ok, men l ap ranje. Sa se coach nwa, nou pa ka idantifye nasyonalite l paske misye li menm se anglè l pale. E, men ni. Job basket. Kontinye gade. Sou sa y ap travay jodi an la, se tire, se fè panye. Aprè tout moun yon sèl bagay. Se sou sa y ap travay jodi an la. E nou te deside fè vlog la pou nou te vin swiv e antrènman baskèt la. Wè li, yap, men kòman pou l deplase. Ok. Bon, ok, men coach la. Men coach la, e coach nwa a, men l anfas la la. Tou lè de coach yo fas pou fas. Ok. Ok, wè sa? Wè l pase l ban m yon tchèk. Li ban m tchèk pa m. L ap kontwole byen wi. Men deplasman. Yap. Sa se coach nwa a k ap fè egzèsis ansanm avèk yo, k ap montre yo. Se, nou wè l deplase epi pou tire. Swiv byen pou nou wè. Ale. L ap frape. E nou gen 2 Ayisyen. Men nou te chwazi fè pale avèk youn. Ok. Ay, misye fè, li fè Vaniel kontan. Ann kontinye gade pou nou wè. Ok. Coach yo, ok, wè li? Men ni, epi basket. Nou kontinye. Ok, men Ayisyen. Nou Ayisyen? Men ni. Men, sa k avèk ble a. Ble oubyen vè, m pa konnen. Men ni, men ni, men ni, men ni. Sa se Ayisyen. M te fè yon ti pale a misye. Misye te di konsa l ap antrene vre, men, yo p ap ba yo pase. Yo p ap ba Ayisyen pase. Paske ou konnen gen yon delegasyon y ap bezwen ladan l pou yo ale nan konpetisyon lòt peyi. Misye di li menm, li gentan konnen, l ap aprann pou aprann, men se pa chans l ap jwenn pou l arive e al patisipe nan konpetisyon k ap gen pou fèt nan lòt peyi a. E misye te vrèman fache lè l t ap di sa, men m te oblije, ok, wè misye vin ban m tchèk kounye a la. Tanzantan yo pase ban m, tanzantan yo pase vin ban m yon lobedyans. Ok, e Ayisyen an te di m konsa, e Ayisyen ladan yo p ap gen chans vre pou yo pran yo pou yo al patisipe nan konpetisyon an. Misye te trè fache, men li te di l ap aprann kanmenm. Ki fè nou pa t fè vwa a pase. Nan espas kote nou te, kote nou ye n ap filme a te gen mizik. Gen mizik, kounye a nou oblije retire vwa yo nèt. Ki fè nou pa tande pi devan kote m t ap pale ansanm avèk Ayisyen an. Ok. La m fè yon fason pou m filme nou lòt fwa. Ok, pou nou kapab wè, men coach. Ok, sa se coach dominiken an k avèk manch long nan, k ap montre kòman pou deplase. Wè li? Men ni. Lè jwè a vin devan w, w ap, ou fente l, ou voye l ale pou tire, ou fè baskèt. Tchop. Sa di se de, men ni, sa se de gwoup k ap travay. Gwoup pi devan, devan nou la, sa se coach dominiken an. E lòt ranje a, sa se coach, nou pa konn nasyonalite l la. Men tanzantan lòt coach la vin fon pase la tou. Men li oblije pran lòt coach ki pale lang peyi a ansanm avè l. Ok, nou travèse yon lòt bò pou nou kapab fè w wè. Ok. Paske w konnen minyati yo, e n ap toujou fè aksyon nou wè nan minyati yo pase. Ok, se la nou te vin jwenn ansanm avèk Ayisyen an. E la nou te vin kanpe pou nou te kapab fè ti pale Ayisyen an, men malerezman, vwa a nou pa ka pèmèt ou tande l, e paske te gen mizik. Ok, la, men coach an, kounye a yo pase yo pral fè yon lòt travay kounye a. Men coach la. Yo annik deplase, al devan, epi kase tounen, epi baskèt. Ok. Men Ayisyen an. Men ok, men Ayisyen, men l ap vini avèk bagay ble a sou li a. Tchap, li chita. Misye chita. E la m pral gen pou m pale ansanm avèk misye. Konprann? E la gen nenpòt 2 Ayisyen. 2 ou 3 Ayisyen m byen kwè. Men ni, misye chita. Men ni, men ni. La, m ap pale a misye la. W ap wè l vire tèt li, l ap gade m. M ap pale avè l. Ok. Misye ap pale avè m la, wi. Men m toujou ap tcheke. Men ni, men ni, wè li. Men l ap eksplike m. Wè, wè. Wè, misye ap eksplike m. Li di m konsa, l ap antrene vre, men Ayisyen pa jwenn chans pou yo al avè w vre. Men l ap antrene kanmenm. Paske se Ayisyen li konnen, Ayisyen pa jwenn chans. Ok, sa se panyòl la. Misye kontan, ok. Ok, yo kite travay yo, y ap pran feeling. Ya, se konsa, m te toujou kontinye ap pale a misye. Misye eksplike m, li di bon, Ayisyen li menm, e Ayisyen li ye, yo p ap ba l pase. Men se pa jwe l pa ka jwe baskèt la, l kapab. Paske l gen l nan san l. E la nou te vin kontinye ap pran imaj e lòt pati an. Lòt pati an se deplase, avanse nan mitan epi vire tire baskèt. Ok, n ap swiv. Ok, n pati, demake epi baskèt. Ale, sa yo se ti panyòl la. N ap toujou gen chans pou n pase fè nou viv yo, men jodi a nou te jis deside al gade antrènman, al pèmèt ou wè viv antrènman. Pa bliye se an Repiblik Dominiken, ok? An Repiblik Dominiken. Ya, m kwè nou konprann paske m di nou panyòl. Dominiken yo. Ok. La nou vire nan lòt faz. Konprann, tanzantan nou chanje faz. Ok. Edo, ou vire. Gade byen sou sa ap travay la. Bon, li deplase klap klap epi li vire epi baskèt. Se konsa. N ap kontinye. Ap, li vire, li bare, floup, baskèt. Ok. Yo renmen sa, yo renmen sa. Se nou menm Ayisyen, lè n ap regle yon bagay, y ap pran imaj nou, nou prèt pou goumen. Men yo menm se yon feeling pou yo, pou n pran imaj yo, paske yo gentan konnen. E lè nou pran imaj yo, yon moun gen dwa ap gade yo, sa enterese yo, epi yo tou jwenn chans yo. Èske nou la? Men se Ayisyen li menm, lè l yon kote li wè y ap pran imaj li, sitou si se Ayisyen k ap pran imaj li, li gen pwoblèm ak sa, tèt li cho, l ap joure w, li prèt a kraze kamera nan men w. Oubyen telefòn kèlkonk sa k nan men w ap pran imaj la. Ok, e nou gen pou nou jwenn sa, ni sou ka, nou gen pou nou jwenn ti vlog sa yo, ni sou chanèl Evel Michel la. E konsa tou nou gen pou nou jwenn ni sou lòt de chanèl yo. E lòt chanèl yo, lè n ap fè jan de vlog sa yo sou li, n ap kapab site non chanèl yo. Men pou sa la, sa se Evel Michel. EM. Ok, ann kontinye gade. E jodi an la, antrènman yo se aprann tire nan panye. Èske nou la? Paske n ap wè tout moun nèt ap fè yon sèl bagay. E pa bliye m te di nou sa, nou pa ka tande vwa yo, e nou pa ka tande lè antrenè ap pale, paske lè m t ap filme a te gen bri mizik. Li p ap bon pou chanèl la, nou oblije retire bri mizik la. Men nou sèlman ap eksplike w. Ok. E se konsa. N ap toujou fè nou jwenn diferan tip de vlog. E vlog sa li menm se sou antrènman baskèt. E nou gen prè 2 ou 3 Ayisyen ki la k ap aprann jwe baskèt. Ale. E te gon pati wi, ti mesye yo t ap fè ti goumen yo antre yo wi, koudye pa la. M te kwè nan pati sa wi, èske se pa la? Ban m fè yon ti gade m wè si se pa la yo t ap fè ti, yo t ap fè ti frap yo antre yo a. Bon, si se la n ap wè l kanmenm. Ann kontinye gade tir baskèt yo. Konprann? Paske yo chofe, yo renmen sa. Piti nimewo 2 a, men wè li. Piti nimewo 2 sa m konn ap gade l k ap, ah, m byen kwè e la wi. Piti nimewo 2 sa m konn ap gade l k ap jwe baskèt lè gwo, gwo nèg yo ap jwe. Piti sa, piti sa chofe wi, li distrè l wi. Nenpòt lè m ta gen tan, m ka al pran imaj kote lè piti sa ap jwe menm. Ebyen, mèsi.